Solèy a pa jwèt vre non menm. An jwèt te men madanm ou te dwe vin gentan vin avè bay la wi men ou konnen se nan pò la m ap pran bagay ou konnen m pa gen madanm. Mwen men sa k fè w ap chache madanm nan paske ou dèyè tout on dèyè rès pou yo ba ou dèyè rès pou yo ba ou fò w gen madanm tou papa e pa non sèlman mwen k ap travay pou fanm ou menm ou p ap travay non. Anben an nou travay se an sosyete nou ye konnen se menm kote n ap travay an nou travay lè patwon. Antoulèka menm ke solèy la cho an nou travay. An nou travay. Lè patwon rive papa nan. Bonswa mesye dam. Bonswa madam. W ap fè yon ti degaje w la? Wi, m ap fè yon ti degaje m la. Ou ta nan 25 sandal. Non, nou pa pase. Ah, dakò. Jezi. Ou byen, kòman ou pase jounen? Anfòm wi, mwen depi maten sa la nou grangou la mwen se ou nap tann epi nou wè ou pa janm vini. Konnen fòm te fè ti travay lakay la. Se sa li se. Enben nou pale yon kote ki nan mache a m prale, m vini lajan. Yo pot bagay pou nou ok mèsi cheri. Nap kite l poze toujou? Kite poze jan nou grangou la nap kite bay poze an nou manje. Anben vin nou chita nou manje paske ou konnen kouman bagay yo ye. Ou pa ka non sèlman depi ou travay, ou nan travay manje vini e tou vin chita manje. Wè sa m di w la? An pou wè. Vin chita papa. Madanm nan renmen w anpil wi nèg. Anpil papa. Lè pou wè e fanm kap pote manje ba gason an bagay ki renmen w anpil wi nèg. E pa tout fanm ki gen, e pa tout gason ki gen chans sa. Wè sa m di w la? Kenbe manzè wi menn. Li te met yon ti bonbon lap pot pou mwen anplika wi. Kenbe manzè wi menn. E sak fè m di w fò ou gen madanm papa. Ou konnen kòman bagay yo ye peyi a di menn. Non, men li mèt tou ap gade. Ay, moun, patwon an kap rele m la genlè. Patwon an tou pa vle peye moun menm lè lè a rive menm. E m plede rele moun nan telefòn wi. Ou pare bay la. Patwon! Ou mèt pale a patwon mwen banm manje papa. Telefòn nan pa ka dekonekte. M met ji pou ou papa. Ay, ji nèg ki gen fanm papa. Ou wè sa m di la? M ap priye Bondye. Ba yo menm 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 pa fin yès non. N ap tann kabaka. Kabaka jodi a fò li banm tout kòb an. Antoulèka. M pa pran mo fò nan mwen menm. Banm sere sa pou madanm nan papa. M pa ka. M ap manje tout pa m nan, m pa gen madanm. Nou anfòm patwon. Kòman w pase jounen w? W ap gade travay yo la? Ti bagay madanm nan te pot mwen la. M ap pran yon ti bagay ladan l. Ou menm ou sot lakay ou pa bezwen. W a bay rès timoun. Mwen di sa. Men kot nou travay depi maten an? Tout sa patwon, nou fè tout sa nèt. Bèl travay la patwon. Travay la di. Nou wè kilè l ye la? Kilè l ye patwon? Ay patwon nou poko fin manje non. Non leve kite rès la pou talè. Non ou konnen aprè nou pote ti bagay la pou nou la wi patwon. Patwon sa e pa. Pa gen pale anpil o Mario leve leve. E pa sa non patwon. Fò w konn jan pou bay grangou pa blag. Grangou pa blag nap travay se vre men. Lè nou ap travay, fò Fè madanm nan pote l pi bonè pou travay. Fè l pote l. Anben, li gen lòt travay pou l fè tou. An nou travay, mesye. Kòman ann travay? Kanpe la, kanpe la. Nou pa kanpe pre, nou pa kanpe pre. Koulin li ye. Kanpe, kanpe isi, Romayo. Ou menm, kanpe la. Gade jan w ap di nou travay, travay. Piga lè lajan an tonbe pou nou mal pou touche. Konbyen nou dwe yo? Piga lè lajan an tonbe nou mal pou touche. Ou wè kòman patwon. On solèy cho konsa, patwon, n ap travay nan on solèy cho konsa. Ou wè kòman patwon. Ou wè kote ou gen madanm tou k ap fè plis. Men lè w gen madanm nan patwon sa pa vle di pou touye tèt ou nan travay. Menm ke w gen pitit ou gen madanm, nou gentan konn sa. Men travay la menm li gon lè pou rale on lè pou tou. Ou pa ka travay, se lakay ou rete. Depi w gen fanm ou gen obliga pou travay. Men patwon e lavi a k mande sa, e lavi a k mande sa, kòm ok nou pa nan pale non. Ya desann, desann senti w, desann. Se mwen, se mwen. Pa kole pre konsa. Se mwen patwon. Ou wè kòman n ap travay la anpil lè sa. Bonswa madanm. Bonswa, nan ki sa m ka ede w? Madanm silvouplè mari m malad mwen pa gen anyen lakay la pou m ba li jis ou ka ede m madanm silvouplè. Men se kòman? Èske sa vle di èske ou ka ban m ti bagay pou m mete lakay la? Ah, ou konnen fò m ta di mari m sa anvan. Dakò. Ok. Cheri! Manmi. Men yon dam vin la wi, vin gade pou w wè kisa l bezwen pou w ka ba l. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Wi. Kisa w vle? Jis mari m ki malad, mwen vini la, èske nou ka ede m silvouplè? Bon, nou pa konnen kisa w vle. Sa vle di pou nou mete ti bagay nan men m pou m ka fè manje. Wi, mete ti bagay nan men m, men fò w gen yon bagay ou vle dirèk, kisa w vle? Ou ka ban m diri, ou ka ban m ti lwil, ti magi. Ok, cheri, degaje w avè l, ou mèt ba li wi. Paske ou konnen Bondye mete nan men nou, fò m mete nan men sa k pa ka Bondye. Ok? Mwen deyò cheri. Bonswa medam. Mari m malad, li pa ka travay. Se manje m ap mache mande. Se Bondye ki voye m kote madam, jis ou mete sa yo nan men. Bon, de tout fason, pito se mande ou mande tanke se yon lòt bagay ou fè. Wi, mèsi anpil, anpil. Ou pa bezwen di tout. Dakò, madam. Ke Bondye beni. Ale. On ti bagay m te vin achte la wi madam. Kisa w bezwen? Vann mwen yon lèt silvouplè sè. Mèsi madam, pase bòn jounen. Mezanmi, gade madam nan di mari l malad. Epi e pa avè l avè mari l la mari m nan ap travay la. Li di l pa gen anyen mari l malad se mande depi jan mande. Lavi sa. Gade bèl biznis m te pase m wè fi a ap fè, kounya la fi a di mari l malad, mari l pa ka travay. Mezanmi, humm piga fi a lage madichon sou tèt li non. Bon m al fè sa lè mesye a vini pou l jwenn ti bagay la pou l manje, m pa ka fè sa tou. Bonswa mesye. Pase, pase bonswa. Depoze, resevwa tou. Kontinye keyi ou menm menm. E sa w ap fè m prale wi, paske m gen pou m al kot sè m nan, l te di konsa tonton m nan t ap gen yon bagay m pral gade pou m wè sa l ye. Anben ale non. Dakò. E baz vin bwè non, vin bwè non. Chita isi la, vin non. Gen avwàn yo pote pou nou la. Wi, Jezi! Men ou menm, sa, ou pa janm bat pou gen madanm menm. Bon, konnen Toutan madanm m ap pot bagay pou ou epi ou menm ou pa janm. Manje sa pou nou fini. E pa sa non papa, fò bat pou gen madanm frè. 15 minit m ba nou. 15 minit kapata? A bon manti la bagay la cho kapata menm ap di prese bagay prese. Kenbe papa. Li cho, cho. Ou gon mòd, lè yo pote ba yo pou yon ti kal ou ban mwen, ou tounen avè rès yo lakay. Li frèt ou mèt bwè, ou mèt bwè ti tak sa. M ap ba ou ankò. Wi. Ou ta di m bay la cho monchè, ou ta di m bay la cho monchè. Non. Lòt jou fè m sa. Non monchè, m pa renmen, lòt jou fè m sa deja, m pa renmen sa non. M pa renmen sa menm. Ou mèt bwè monchè. Bagay la cho. Jwe n ap jwe ak Ou mèt bwè. Non, Kabata. Non, Kabata, lòt jou misye fè m sa, jodi a li fè m sa ankò. Kabata, on bagay m ba li, l panse l frèt, li bwè l on sèl ale. Non, nou dwa, nou konnen sa. Pran san w. Nou souple anvan. Kòman sa ye? Anfòm wi. Travay k ap fèt. Kòman ou wè travay la menm papa? Ou wè travay la menm? Madanm ou, youn nan travay. M ap pran moso kòb menm jodi a non. Ok, ok. Hey, madan Romario! Se madanm mache vit. Bonè pou yo ta peye nou la, pou yo ta pale. Mèt mwen ki bezwen. M ap di pi ka pi tou mwen, m pa pran moso kòb jodi a menm non mwen. Mwen la, mwen samdi a. Ou konnen nou keyi bò sa deja. So, e pa nou retounen menm kote a. Non, gen kèk. E lòt bò. Gen kèk grenn Nou pase pa dèyè, pase pa dèyè. Non, pase pa dèyè. N ap rete, rete pou lòt semèn. Ou wè kòman l ap, ou wè kòman l ap rete a? Fè demach sa pou pi bonè. Ou pa travay la plis mache pou kòb kapab Se sa ke kòmanse ba ou. Toujou bat fè ou bonè, fè ou pi bonè, ou konprann? Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Pa pwoblèm. Dakò. Dèfwa nou bat nou kite travay sa. Travay la di. Misye keyi sitwon an byen wi. Travay la di, travay la di. Fòk nou verifye, fòk nou verifye travay la. Mesye dam, bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? M anfòm wi. Wi. Madanm mwen tounen ankò wi silvouplè. Lakay la pa bon menm mò kisa pou m fè? Mwen retounen vini la ankò wi madanm silvouplè pou ka mete ti bagay nan men. Se vre. Ou ka ban m ti bagay pou m al mete lakay la. Ou konnen m gen timoun, timoun nan ap plenyen, l ap kriye nan pye m, m pa nan travay. Wi, wi. Kòmanse ede m paske konnen fò nou mete sa k pa ka fèt. Pran sèl, mete sèl tou wi. Ok, mèt ba l. Ok, mèsi pou sajès wi. Ok, mèsi. Wi madam, mwen byen wi. Ah, m pa pi mal. Ou te nan lari? Mwen te nan lari. Ou pa wè depi mesye dam sa yo vini nan katye a, yo si tèlman ap byen viv, gwo boutik yo, yo vann tout fòm kalite de bagay andedan. Ou konnen fò w mete ti bagay la pou moun zòn nan. Malgre m ap pran sa tò boutik la ap ranpli wi. Kòman w ap pran madam? Jis m ap mande. W ap mande madam? Wi, m ap mande epi y ap ban mwen. Bon se la m sòti yo ban mwen sa la. Ou konnen Darby, malgre m ap mande yo chak jou pou m wè si boutik la a kraze, m wè boutik la ap moute pi wo. Ou pa ka vle pou l kraze, paske li nan zòn nan, li nan zòn nan pou tout moun. Moun yo se sèvitè, sèvant Bondye yo ye. Se Bondye ki ba yo l, ou pa ka di pou kraze l. Ah Darby, m ap kontinye mande, m ap fin avèk yo kanmenm. Madanm, bon, kòm sa nan lide w, m pa ka retire l. Ebyen ou konnen fò m ale paske m gen bagay mesye a pou m ale pou l lakay. Dakò, men fò m fin avèk yo kanmenm. Tèt chaje. Nou pa konn depi maten la nèg m ba nèg vant mwen ba m pa janm pran anyen menm. E vre nèg. Wi nèg. Ni montre wi nèg depi maten nèg vant mwen kòde nèg ap kòde nèg ap grangou nèg. E m ap kriye nèg m pa gen manman m pa gen papa nèg. Mwen nan lari a nèg m ap mache nèg. An e vre men nou konnen nèg. Apèn m on dam nèg avan w ka to bay la nèg. E vre nèg. A jan m di w la wi. Mwen konnen kay la kote kay la ye. Wi men sa n ap fè. N ap leve n ay kote ay, n ay mache nan lari a, n ap brase lari a sa nou jwenn. Anben ou konnen. Li mèt se yon chen nou jwenn nan lari a, nou pa jwenn n ap tire chen an. E nèg lari a nou ye, nou pral fè l. A. Oh! Sa k pase? Se mwen pa ki fèt komès mwen an. Oh, kay la tounen lanvè. Gon dezòd ki fèt. Kèt! Kisa m pral di mari m lè l vini? Li toujou kite kòb pou mwen pou m al achte, mwen m al mande. Nan al mande yo vòlè komès ki fèt komès mwen an. Waw! Mezanmi sa m pral fè, sa m pral fè Jezi! Sa m pral fè, sa m pral di mari m? Sa k gen sa? Sa m pral di l? Sa k gen nan kay la? Sa k gen? Cheri m vini la. M kite kivèt komès la andedan, m rantre m pa wè l. Ou rantre ou pa wè l? Non cheri. Ki moun ki te mete l andedan? Lè w kite kòb yo pou mwen cheri. Mwen al mande. Mwen pa achte vre cheri. Pandansetan m al mande lè m vini, m pa jwenn kivèt komès la cheri. Ou di m w al mande mwen menm. W al mande. Sa vle di manje mande m konn ap manje lakay la la? Esplike m non kisa, poukò, retire men sa sou tèt, pa lanse pa avè m. Pale avè m mwen di, pale avè m. Kòman w di? Ou di w al mande pou ban m manje lakay la. Wi cheri m t al mande. Poukisa m ap travay nan solèy? E pòt la poukò li pa t gen kle? Ou pa t met kle nan pòt la? Li pa t fèmen non cheri. Poukisa ou pa t fèmen pòt la? Mwen t ap chèche kle a m pa t wè l. Ou deja konnen kondisyon pa w ki fè kay la kase. Cheri m pa konnen kòman sa fè fèt cheri. M chèche tout kote cheri m pa wè. Sa pa anyen, sa pa anyen se yon kivèt la pèdi men e pyès timoun mwen yo m ta sipoze ke fòk yo la. Kisa m pral fè m ba Si pandan ke m kite w lakay, mwen kite lajan pou fè manje lakay, ou pa ka di m w al mande. Kòman ki dwa w se w pou gen dwa se w pou al mande pou ban m manje yon gason k ap travay? Non cheri jis m te wè moun yo lòtbò a yo fè m vini nan katye a epi m wè boutik yo ap moute m te jis vle kraze boutik la nan men yo. Te vle kraze, èske w konnen kòman boutik la te fèt? Hein? Ou konnen kòman boutik la te fèt? Ou pa konnen moun sa yo se sèvitè Bondye, sèvant Bondye yo ye, ou pa konn sa? Kòman w konnen? Genlè se Bondye ki fè sa? Pa di m se Bondye ki fè sa. Depi anvan w ta pral fè sa, ou te konnen gen Bondye. Ou pa t gen dwa a pou ta azade sou ki pou al mande l, pou kraze bòdèg li, pou kraze boutik li. Nan yon fason, nan yon eta parèl konsa, anplis ou panse ke je Bondye pa t ap gade w. Non, sa pa anyen cheri. Mwen te kwè se nan egzanp Bondye ap pase w. Wi, li bon pou pran egzanp. Sa w fè a pa bon. Ou pa gen dwa fè sa ankò. Yon gason k ap travay, k ap ba w lajan pou fè manje nan kay, ou pa ka pran manje sa, ou pa ka pran lajan, ou kite lajan ou sere l byen fon pou al mande pou al dèyè a pou kraze boutik moun yo. Non cheri, m te jis kraze boutik pa yo a. M pa renmen sa menm. Wè, gade, ou wè la, mwen padone pou sa w fè. M ap desann jenou m atè pou m mande padon pou ou. Men, si w kontinye fè sa ankò, m rete kwè ke se w. Mezanmi, mezanmi, M p ap ka kontinye ak sa. M p ap ka kontinye avè sa. M pa renmen sa w fè a menm. Li pa bon. Lè se pou Bondye pase w pa egzanp menm. Se pa sèl sa pou k te rive w non. Li bon. Ok. Gade sa.